Salut, vous êtes sur Besdon, bon état de santé durable d'origine nutritive. Jodi a m vle pale nou de disfonksyon erektil, sa nou rele an kreyòl pa gason an. Gen 2 bagay pou yon moun gen yon bon ereksyon. Dabò, fòk ou genyen yon stimili pou sèvo a. Sa vle di fòk ou nan yon sitiyasyon ki stimile sèvo w. Paske lè sèvo w stimile, l ap voye yon mesaj bay peni an. E nan peni an, gen sa yo rele les muscles lisses. Se yo nan peni an, yo fonksyone tankou akòdeyon. Lè peni an pa resevwa mesaj de sèvo a, li repliye sou li menm. Sa vin fè ke peni an mou, ou wè li vin pi piti ke nòmal. Men lè l resevwa mesaj, li deplwaye. Sa se premye bagay ki rive. E mesaj sèvo a voye bay peni an tou, li stimile veso yo, konsa vin gen plis san ki vin rive nan peni an. Sa vin fè veso yo vin dilate, e nan peni an gen sa yo rele corps caverneux. Corps caverneux a gen yon espas ladan l ki tankou yon espas lib, yo rele sinizoyid. Donk kounye a, lè san vin anpil nan veso yo, li rive nan kò kavène a, sinizoyid yo vin gonfle. Ou vin remake ke dezyèm bagay ki rive nan peni an, se ke l vin pi gwo. E answit, peni an genyen de nè, li gen de misk. E yo menm, lè yo resevwa mesaj la, yo fè peni an vin pran yon bon ereksyon, sa vle di, li vin rèd, sa yo rele rijidite a. Donk, misk sa yo, se misk ischio-caverneux e bulbo-caverneux. Gen de pwoblèm lè w genyen ki deranje ereksyon an, tankou si w santi w strese, oubyen ou santi w deprime, oubyen tout lòt kalite pwoblèm ki dòd psikolojik, sa vle di ki deranje fonksyònman sèvo w. Sa deranje ereksyon. E gen de maladi tou ki vrèman deranje ereksyon an, tankou tansyon, tankou dyabèt, sa yo rele maladi sik la, tankou obezite avèk pwoblèm kolestewòl. Maladi sa yo deranje kalite san an e yo deranje estrikti veso yo. Donk, san an vin pa ka rive nan peni an jan sa ta dwe, ebyen sa vin ba w pwoblèm ereksyon. Epi, genyen tou de medikaman, tankou medikaman tansyon. Depi w ap pran l pandan lontan, li gen posiblite pou ke pi devan li vin ba w pwoblèm ereksyon. Pou w gen yon bon ereksyon, fòk ou adopte yon bon ijyèn de vi, tankou fòk ou fè spò, fòk ou limite kantite alkòl w ap bwè chak jou, epi si w konn fimen fòk ou kanpe sa, paske tabak la, li deranje estrikti veso a. E li sitou enpòtan pou w adopte yon bon alimantasyon. Sa vle di fòk ou jere kisa k ap antre nan bouch ou paske l pral enpòtan pou ou nan kesyon rezoud pwoblèm ereksyon. Besdon konseye w manje de bagay byen espesifik. Tankou ou ka pran zaboka avèk fwi de mer yo. Yo gen omega 3, sa diminye move kolestewòl lakay ou. Ou mèt manje bètrav, paske bètrav la gen ladan l yon bagay yo rele oksid nitrik. Sa pèmèt veso a dilate, sa pèmèt plis san sikile. Ou ka manje tomat, paske tomat la gen likopèn, se yon bagay ki pèmèt san w sikile trè byen. Ou mèt manje grenn zanmann, sa vle di sa ki anndan zanmann nan, ti grenn ki anndan zanmann nan, li trè bon pou kò w, ensi ke nwa, ensi ke chokola nwa ke nou te pale sou li dènye fwa. Bagay sa yo, yo gen ladan yo manyezyòm. Manyezyòm lan pèmèt misk lan fè kontraksyon, donk sa pral pèmèt misk ki nan peni an kontrakte pi byen e pèmèt ba w yon meyè ereksyon. Ou kapab konsome siwo myèl tou, paske siwo myèl gen anpil vitamin, tankou vitamin C, e li gen manyezyòm. Donk, 2 eleman sa yo ke nou jwenn nan siwo myèl la pral stimile sèvo a, li konbat fatig, li konbat strès, e li pral stimile misk yo tou pou yo travay pi byen, donk sa ap vin ba w yon meyè ereksyon. Lè yon gason gen pwoblèm ereksyon, sa strese l anpil. Sa fè ke l toujou ap chèche solisyon. Men malerezman, se vye solisyon, paske se de solisyon pou yon moman, men ki pral gen gwo enpak sou sante w pi devan. Alò nan videyo sa a, nou esplike w kijan ou ka jere pwoblèm ereksyon e kijan ou ka evite gen pwoblèm ereksyon. Pa bliye, sante w dabò an fonksyon de kisa w ap manje. Renmen paj la sou YouTube, sou Facebook, Instagram, Twitter e pa bliye pataje videyo sa pou tout moun kapab wè l e benefisye de byenfè manje kont pwoblèm ereksyon. Mèsi, n ap wè yon lòt lè pou yon lòt videyo.